Monchè, m gon djòb pou ou. Ah, ki djòb li la? Ou wè kote nou kanpe la? Ok. Ou ka fè yon pakèt kòb. Sa se pa manti vre non. Wè, depi w wè moun ap pase la, w annik parèt, m ap pale avè l, epi ou menm w ap pase dèyè do l. Ok. Lè pale l konnen l p ap wè w. Wè. Pandan w ap pale avè l, ou menm ou pase dèyè do l. Epi pandan w pase dèyè do l la, w ap de dwèt. Tout nèg yo di m Pòtoprens gen vòlè. Pa gen vòlè pou mwen. Pa gen vòlè pou Ti Palmi. Si pa gen vòlè pou mwen mesye, m pa rele Ti Palmi ankò. Li p ap konprann anyen, li p ap santi anyen paske m ap pale avè l. Epi ou menm w ap ba l de dwèt, epi tout sa w jwenn, moute avè yo, ale. Epi ou menm nou pral rankontre anwo, tande. Ou konprann? Salut bòs mwen. Anfòm. Silvouplè, e la k Pòtoprens la? Oh wi, ou mèt desann dwat, tout la nèt se Pòtoprens, ou mèt desann dwat. Ah men ok, mèsi anpil. Ok, pa gen pwoblèm. Mwen al nan misyon. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò bòs mwen. Ya. Wi, e la k Pòtoprens. Tout la nèt se Pòtoprens. Ki bò w prale nan Pòtoprens lan menm? Egzakteman. Monchè, Pòtoprens m prale. Pòtoprens m prale. Yo di m Pòtoprens lan gen vòlè, Pòtoprens m prale. M gen 20 000 dola nan pòch mwen. Depi maten, m ap mache, yo di m Pòtoprens gen vòlè. Pa janm gen youn ki manyen 20 000 dola. Monchè, Pòtoprens pa ka gen vòlè vre. Pa gen vòlè Pòtoprens. Yo di m Pòtoprens gen vòlè, pa vre. A, m pa prete, Pòtoprens pa gen vòlè vre. Pa gen vòlè vre Pòtoprens. Pa gen vòlè vre. Monchè, gade, ou pi vòlè ke vòlè Pòtoprens yo, tande. Ou di w gen 20 000 dola nan pòch ou epi se yon vye telefòn yo jwenn avèk yon vye fich bank. Ann ale, nou bon. Mwen fon ti bwat, fon ti bwat. M ap fè SMS kanmenm. Monchè, wè Pòtoprens, se a respekte. A respekte, tande mesye. Men 20 000 dola. A respekte. Yes, yes, yo, nou konn sa l ye deja, Top Tchouko, The Original Rap Staff, yeah, Rapper Cosmic, epi that's it. Kounya la p ap evite nou ale sou Facebook pou nou like paj Lol Ciné, answit pataje videyo yo, epi ale sou YouTube, al abone a channel la, epi peze klòch la, epi bang, griyen dan nèt al kole.